Pwofèt la te di, si m tounen an Ayiti, l pa pwofèt. Men dènyèman, m tande arete pwofèt la. Donk sa pwouve l pa pwofèt vre. Lapè avè w, legliz la. E sa, sa montre ke l pa pwofèt, paske m tounen an Ayiti. M tounen an Ayiti e m ap toujou vwayaje e m ap toujou rantre an Ayiti lè m vle o non de Jezi de Nazarèt. Nou pa etone de kèlkeswa sa yon moun ta ka di, c'est le prix à payer. E si n pa dakò peye pri an, c'est le néant. Donk, on bon jou, se de ka. Ou ka jis tande pastè a fyèl li pete. Oubyen ou pa tande l ankò, li fon lòt wout. Men nou priye Bondye pou ni fyèl li pa pete, ni pou l pa fon lòt wout. Paske gèrye se wozo. Nou pran kou. Nou pran anpil kou. Nou pran anpil kou. Gon moun ki te di m ke l ap fin avè m, l ap met tout sekrè m yo deyò. Men m voye di l ke m pa gen sekrè. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. M konn vin la, m prepare yon mesaj, se pa li k preche. Lè m rive la, Sentespri di yon lòt bagay. Lapè avè w legliz la. Bondye beni w legliz la. Lapè avè w legliz la. Pawòl sa yo pa ka fin avè m. Pawòl sa yo pa ka fin avè m. Paske m se moun ki preche w, lè w gen 10 kòb pou miltipliye l pou l vini 15 kòb. Lè w gen yon dola pou miltipliye l pou l vini 2 dola. E m fè tout vi m, m ap fè sa. E m vin di moun k ap tande m yo, donk m pa yon m'as-tu-vu, yon parvenu au monde du succès. M se moun k ap vwayaje depi 1993. Mwen fè le tour du monde deja. M travay pandan 20 tan pou Palè Nasyonal. M konnen tout sa ki bon e m konnen des moments heureux aussi. Lè m vin nan levanjil, se tout sa m te posede, mwen te pote yo nan levanjil. M pa vin gran nèg nan levanjil, m te gentan gran nèg deja. M pa vin dèyè yon viza nan levanjil, m te gentan gen viza deja. M pa vin dèyè yon machin e yon machin nèf nan levanjil, m te gentan gen machin deja. M vle di nou ke mesye, m se yon pwofesyonèl trè dwe e m se yon sirdwe osi. Moun pa fè yon bagay de fwa devan m. M se yon entelijan. Men Dieu m'a appelé tout simplement pour servir la cause e m asepte sèvi koz la. E si se mikwo a k anmède nou, nou ka jis parèt devan m, di pastè Muscadin ban m mikwo a. Pa kache dèyè mikwo a, pa kache dèyè yon Facebook, pa kache dèyè yon YouTube, paske nou pa t twò itil Shalom nou menm. Donk Maestro Dieufort se te yon bon nèg, bon gason, zanmi pa m, frè pa m pou tout tan. Jan m renmen di l sou chè a, si l ale, ke nanm li va repoze an pè, e si l pa ale tou, ke l retounen pou sèvi la koz de levanjil o non de Jezi de Nazarèt. Bondye beni w. Ke Bondye ka fè swit a priyè sa, a pawòl sa. E m repete selon le frère du maestro Dieufort, selon tout sa frè maestro Dieufort sot di mwen, li di m pastè di moun yo sou tout rezèv. Li menm kòm frè maestro a, li pa ka pran lòd sa pou l di maestro mouri oubyen l pa mouri. Mwen poze l kesyon, m di kot rezo sosyo yo jwenn a tout sa k ap di a? Li di gon divèsyon. Moun jeneralman li pa konnen twò byen. Donk n ap tann vèsyon final la ke madanm li oubyen frè l la e menm anrejistre yon voice de yo menm e va konfime pou di èske wi ou non. Mwen menm yo te aprann nou lè w ap bay yon enfòmasyon fò sous enfòmasyon an li fyab. Donk si sous enfòmasyon pa fyab, pa jis pou fè buzz epi w lage nenpòt ki bagay. M t ap gade m on lè yo pran m yo mete m kouche nan yon sèkèy tou. Yo te mete m kouche nan yon sèkèy. Yo te mete m kouche nan sèkèy. Pwofèt la te di, si m tounen ann Ayiti, l pa pwofèt. Men dènyèman, m tande arete pwofèt la. Donk sa pwouve l pa pwofèt vre. Lapè avè w, legliz la. E sa, sa montre ke l pa pwofèt, paske m tounen ann Ayiti. M tounen ann Ayiti e m ap toujou vwayaje e m ap toujou rantre ann Ayiti lè m vle o non de Jezi de Nazarèt. Paske gen bagay se Bondye k fè yo, se pa mwen menm ki fè yo. E m deklare sur ta vie, tou sa on moun ka di mal contre ou, la Bible di toute arme forgée contre nous sera sans effet. Bondye beni w Shalom. Bondye pa m nan beni w Shalom. Bondye pa m nan beni w Shalom. Mwen pa vle pale twòp pou m pa fache plis paske yo konnen ke yo fè m fache. Yo konnen ke yo fè m fache. Yo konnen ke yo fè m fache. Gon moun nan entènèt la ki di Muscadin ou sadik. Kote lajan Shalom yo? M ap di ke wi menm ou menm e se sa k fè m vin a tèm sa. Ke Bondye restore tout sa cheni yo ak krikèt yo. Ou bliye w son cheni, ou bliye w son krikèt. Ou te dwe chire yo, men Bondye ap restore yo o non de Jezi de Nazarèt. Lapè avè w legliz Shalom Tabernacle Gloire. Donk nou ap kontinye adore. Ke le Senyè Jezi fè w gras aswè a. An nou.